Non sèlman sa, li fè m konnen ke men manman m ap fanm li. Se pa anyen non, m te ka byen renmen jenòm nan. Men l twò brit, li pa konn kòman pou l pale ansanm avèk moun. L ap leve zong li sou mwen, zong li tounen kras. Jenn gason ye, ranje kò w pitit. Antoulèka mwen, mwen m p ap benyen nan dife sa non, manman m ki konnen kòman l ap sot anba. W ap pase tou dwat Chèlande, ou pa wè m Chèdou? Ou wè m chita lan sèl chal andedan epi w ap pase tou dwat cheri. Bagay serye m pa wè la. Oh, ou avèg? Manman m gen anpil kesyon pou ou paske gen kèk bagay m ap aprann, m pa twò fin konprann yo men m panse ou menm ou ka mete klè sou sa. Ban m lonje pye m sou ou pitan. Enhen, ou pa bezwen lonje pye w sou mwen. Ah bon, e pa manmi w an ye? Manman, ban m mande w yon koze. M se pitit ou. Wi cheri. Manman, ban m mande w, kòman w santi w man pou w ap gade m nan zye? Poukisa Chedou, kisa m fè w? Man, èske w pa t toujou di, oh, lè m fin lekòl, men sa ke ou ta vle pou m ye, men kòman ou ta vle pou m ap fè w viv? Wi Chedou, men kòman? Man, ban m mande w yon koze. Renmen yon moun ansanm avèk lè w achte moun nan, kisa ou santi ki gen plis chans? Tèt ou p ap grate w non. Paske m pa janm wè w ap grate tèt ou. Ah! Oh Bondye, veye depi tan kap ki nan tèt mwen. Wi, kap ki nan tèt ou, m panse ke si toutfwa w fin reponn kesyon ke m poze w yo, m ap grate tèt ou. Kòman ou dakò? Renmen yon moun ansanm avèk lè w achte yon moun oubyen lè w vann moun nan, ki diferans ki genyen? Men Chedou, m pa vann ou pitit an m avèk kisa? Men manman m pa janm di yon bagay konsa, m jis poze w kesyon an. Ebyen mwen m pa konprann kon, bon men w devan m Chedou pou di m vann ou, kòman m fè vann ou an Chedou? Bon men w devan manman w cheri an, w pa fè manmi w. Ban m yon ti esplikasyon de dyaspora pa w la. Fwòch. Manman ou serye? Poko Pou gen yon pitit fi, pou pran l pou vann li ansanm avèk yon dyaspora pou lajan? Chedou m pa t di w se manti pitanm. Se pa vre non Chedou. Ou panse ke m ta. Gade, ban m di w, mwen m pa bezwen konn anyen ni si se manti ni si se verite. Paske ou konnen m santi deja. E pa kòmsi yon moun ou konnen ki konn chita la. M al nan kou. Plizyè fwa m soti, jenn gason an kanpe m sou wout lan. E se si ke li sot kanpe m, non sèlman l ban m de kalòt. Ou pa remèt li yo? M pa remèt li yo. Sa ke ou te fè, ou panse ou te byen fè l pou m te remèt li yo. Anben Chedou, ou pran. Bon, Chedou, ou fin manje lajan jenn gason an. Non sèlman sa ou manje lajan l, lè fini, ou pran pise ou voye sou li. Kounya la akoz de ou menm ansanm avèk dyaspora w la, m pa ka mache, pa vre? M pa ka mache. Ou fè mwen santi ou pa t pase mizè avè m vrèman. Imajine ou papa m mouri, ou pase mizè avè m, m fin lekòl, olye pou t ap ankouraje m pou m pa lage tèt mwen nan vye bagay, ou vann mwen manman. Chedou m pa di w se manti. Ou vann mwen pou lajan. Èske lè l te vin la ou pa t wè aksyon m te fè sou li? Si m te pran kòb nan. Bon m di w manman, m ka konprann. M ka konprann li te ka bouke fè tout aksyon. Men li pa t ap janm di ke ou manje lajan l san ke ou pa fè l vre manman. Zafè sa frekan anpil wi. Li pa t ap janm di sa. Frekan wi. M ap fè l peye djòlè. Kounya la manman, akoz de ou menm ansanm avèk jenòm sa, m pa. Non sèlman li fè konprann ke m se fanm ni, e li pran telefòn mwen nan men m, li mete nimewo l, l ap rele m, si m pa rele l, l ap rele m. Epi li fè m konnen, e tout fanm nan zòn nan, se fanm ni, lè l fini, e ou menm, si tout fwa m pa ta dakò fanm ni, m ap fanm ni, non sèlman m ap fanm ni, w ap fanm ni. Nan kisa w lage tèt ou ma? Konn sa w ap di m la Chedou. M di w non, ou kole wi. M di w non, ou kole wi. M granmoun, m di w non, ou kole wi. Ou konn kilè w ap wè sa? Lè m leve m kite kay la. Lè m leve m kite kay la, w ap wè sa. W ap wè tout bagay. Ti sanzave a di m ap fanm. Manman, ou se manman m. Ou se manman m, franchman m desi de ou. Chedou e paske li te di li t ap vwayaje, mwen m te konn se vre Chedou. Ok, kounya la ou te konn se vre epi w ap vin di konsa ou pa vann mwen man. W ap di m ou pa vann mwen, enben ok degaje w. Anben m te di m bezwen l pou Chedou men m pa t pran kòb nan men l kot sanzave a gon goud nan mouda l Chedou. Li pa gon goud nan mouda l non. Se te may ke li te ti goud piman tande. Paske koze sa yo fò m met piman nan tèt an m pou m fò paske m pa ka sipòte bay sa. Bon se sa se sa ti sanzave ap mache li. Gade nòtrejou li vin la m voye pipi sou li. Paske li di m te pran kòb nan men. Men jodi a li jwenn pit la, li redi menm bagay la ankò. Zanmi o, se pa cheri te ti di m pi. Antouka, m fè nan bagay sa. Woy, ou pa wè. Sa tonbe. pa wè kot menm pye piman m pa wè. Roselande, telefòn sa m panse ou jete l wi. Paske pou m rele m rele w m pa ka jwenn ou. Bon, ou konnen m lekòl, m nan kou, m pa gen tan m chita. Gade Roselande, ou konn tande m gen pwoblèm kòmsi fwa sa resi twòp pou mwen. M pa konn sa m fè, m pa konn kisa pou m pran. Paske lè m di w m pa konn sa m fè, m pa konn kisa m pran, kòmsi m ka di w, bon m pa wè kòman m ka esplike w sa. Paske franchman m santi sa twòp pou mwen e m pa konn kòman w pral pran sa, kòman w pral jije manman m. Kouman? Kisa manman w fè w? Gade Roselande, m ta swete ke ou pa mete m nan lari. Ou konnen, se bon zanmi m ou ye. M pa t ap janm fè yon bagay ki pou deranje w. Gade Roselande, manman m vann mwen wi pitit. Manman w vann ou? Lakadyab? Pito manman m te vann mwen lakay djab li te gen lajan olye se yon bagay konsa li t ap fè apre tout mizè l fin pase ansanm avèk mwen pou l wè se sa ke l te fè pou l reyisi pitit. Kouman l vann ou? Kijan l fè vann ou? De ki fason? Bon, kòmsi m tande ansanm avèk yon dyaspora. Men se yon bagay ke m pa ka konprann. Paske fwa dènye m chita sou galeri lakay la, pandan se tan m chita sou galeri lakay la pitit, epi mesye an te la. Bon, m konn wè mesye a ap vire nan zòn nan. M pa, ou ka konn wè l oubyen ou rekonèt li. Yon mesye l toujou ansanm avèk yon linèt. Li te menm vante tèt li, di l se kòmandan tou sa. Kounye a la Roselande, epi. Kounye a manman m genlè te dèyè, li t ap pale nan telefòn. M annik wè manman m vini, bagay sa yo, l fache, l move. Epi li annik antre andedan, lè l soti, m wè l soti ansanm avèk yon vaz pise li voye sou mesye a. M sezi, m etone, paske m panse mwen menm m te ka nan pozisyon pou m fè yon bagay konsa. Epi manman m rele aprè m, bagay sa yo pou m pa fè l, paske se manman m ki vle mesye a pou mwen, men m pa renmen mesye a pitit. Men, ta sanble, manman m dekouvri mesye a pa gen mwayen vre. Mesye a se yon malere li ye, se ansanm avèk moun l ap travay. Ebyen pitit, sa w konnen k pase? Jodi a la, m annik soti. Soti m soti, m soti pou m t al lakay ou, vrèman. Menm kote m soti, mwen rankontre ansanm avèk jenòm nan. Gade pitit, jenòm sa kenbe m yon fason, gade l peze m. Menm kote a m di l lage m bagay sa yo, li tire m yon kalòt.